tonbe, afè m tonbe vre. Vye kò granmoun pa bon depi maten. Kot Magoul? Papa, m ap vini. Kèk bra m t ap. Kote w toujou? Gade, gade fè lè ray. Kote w te ye? Men mwen papa, m t ap chache bra. Ou t ap chache bra. Ta fout zèk ou. Ki kote w te ye? E pa bra w te voye m chache papa. E pa bra w te voye m chache papa. E pa bra w te voye m chache. Bra w te voye m chache. Men pou dat sa. Chache bra. E pa bra w te voye m chache. E kote ak al anba ravin nan pou mwen? Papa li fò. Antouka, m te dwe yon ti kòb deja. M di voye pou 50 goud pou mwen. Tande. Wi papa. Epi fè rapid wi. Wi. Epi fè rapid tande. Wi papa. Ok. Lontan lari a pa t konsa. Nan lontan lè granmoun yo te konn ap vin ap vann bagay tout jounen, ou wè moun ap vin achte. Kounye a depi maten ti boutèy kleren sa yo devan m la, m pa konn sa pou m fè avè yo. Bonswa tonton. Ebyen, papa m ki te voye m kote w, li di konsa li di w 10 dola. Li di konsa li pa gen anyen, konnen li pa ka pa pran ti bagay sa, li di konsa mete pou 50 goud. Papa w deja achte kleren kredi deja, li pa menm peye menm, kounye a li vle achte kredi. Depi maten, men li, depi maten m chita la, men sa se nan men m. 50 goud sèlman m vann, papa w voye achte kredi. Non, papa w gen sa pou abitid, fò l kite bagay. Epi si papa w, si m voye ba li, di aprè midi fò papa w ta vin kote m, paske m pa gen anyen nan men m. Depi maten m chita la, wè, men boutèy kleren yo nan men m la, yo rete jan yo ye, m pa jwenn moun ki machande m. Papa w pa ka plede voye achte wonm nan nan men m kredi, se pa pou sèl papa w komès la ye. Men m ap di sa. Konnen granmoun nan pa ka pa bwè. Granmoun nan gen sa pou defo menm, granmoun nan gen sa pou defo. Ok? Wi. Granmoun nan gen sa pou defo. Se abitid granmoun nan, se abitid granmoun nan mache voye achte kredi. Di sa fè 250 goud. Wi. W ap chache lavi miyò, lavi miyò ap kouri kite w. Men li ou chita la depi maten kredi w ap vann ankò. Depi maten m voye ti nonm lan wi, depi maten. Pa janm vini. Woy. On vye gratèl wi. Se bagay sa pa vle kite moun nan repo. Depi maten m voye l vini, papa l fou li kèk bout bwa lè l vini la. Wè koze jodi a. M ap tann li vini. Kote w te ye? Men mwen e papa. E nan gran paran ou te voye m achte wi papa. Ki kote w te ye? Papa, nan gran paran ou te voye m achte wi papa. Nèg gran paran di konsa ou voye 150. 150 goud kleren m lan t ap pi plis. Li di konsa ou dwe 150 goud, e pa dat non ou dwe kòb la. Men li sot ap pale avè m anpil anba wi. Li di konsa Men li pa konnen tout la Lafrans dwe Ayiti, Ayiti dwe Lafrans. Enben li di w pita papa pou al pote kòb ay bay anba wi papa. Li pa vann non. Li pa vann menm non papa. Woy! Li pa vann? Non. Nèg ou ta konn pè m anba. Men rete la tande. Ok papa. Depi maten m pral nan mouda konpè ou talè jodi a la. M pral kraze djòl mwen menm. M pa konn jwe ak moun. Mwen la jodi a bezwen wè konpè ou talè kote li ye. M pral kraze djòl li. M ap dòmi la mesye. Woy! Men mwen wi! Anlè bwa konpè. Ou konnen lè gwo tan la vin pran ti van wi frè. Ou poko janm kite Kalifòni toujou. Ou konnen pi gwo malfektè a se m, fò m desann vin jwenn ou. Men desann non. Ay! Kouman w ye ti gason? Sa k mennen nan kay sa la granmoun? M tande yo di se ou k konn atè a la wi. Se mwen k konnen wi frè a. Men mwen m vin wè si w gen lanmou lajan. Ebyen te prezan ti granmoun konsa menm, an prezan ansanm avè m wi frè a. E wè si w gen nan ou menm la. Ebyen sa n ap fè frè a? Mwen chita m te chita la, m pral bwè Men vin avèk ti blag vini non. M pral bwè avè w la deja. Men la menm pa gen jè vini non. Sa gen pou wè jodi a la. Kòman w ye ti moun? Gade ti gason, mwen menm bò isit la la m pa jwe ak moun non. Toujou pa jwe avèk moun, premye moun nan se moun yo menm frè a. Si m di w konbyen moun mwen ye nan zòn nan la. Ou manje deja? Pa gade di mon konpè. Kisa w gen? Sanble w gen pis menm. M Pa gen plis, mon konpè, men konnen kòman sa ye. Esplike m, esplike m konbyen moun ou manje deja. Mwen manje anpil moun nan katye a. Sou ansyen menm ou ap manje, mon konpè. Wè, sou ansyen la menm, sou ansyen menm ka ba w ti priz tou piti. Ban m wè pou wè jodi a m montre w ki moun ki mwen an la. Woy, kote mon konpè a fè la? Woy! Non, pa gen malfektè, pa gen malfektè. Mwen m pral fè l wè mwen ki vini, m pral fè l rale m vin avè l la wi. M pral rale misye m vin avè l la, m montre gen granmoun pase granmoun bò isi a. Mwen m bezwen wè si pa gen granmoun pase granmoun bò isi a. M pral rale misye vin avè l la. Li. Sanble w granmoun vre wi ti gason. Mwen menm bò isi a m pa jwe. Sanble w pa konnen ki kote m te rive la. Jis Ayiti m gentan rive la ou rale m vin ankò wi kanmarad. Mwen montre w gen granmoun pase granmoun bò isi a. Ou ale yo te pran m ya pou m pa fè. Ebyen frè a ebyen sa m ap di w ebyen nan mache m tande yon pakèt katouch ap tire Ayiti se po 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 wi frè a. Ou pa mouri se mwen ki rale w m gentan wè w mouri. M gen mistik pa so pou m te mouri. Mwen mon konpè m pa ka di m ni te E pa tale non frè a, banm kenbe men w. Mwen menm mon konpè banm mande mouchwa mwen m te moun twò bò isi a mwen mwen granmoun lakay la. Wap pale yon pakèt radòt la, sanble pa konn di. Depi maten m nan forè a la, m pa sou anyen. E fò m fò antre nan vil la. Avan m antre nan vil la, gen yon ti machann kleren nan zòn nan la. Fò m tcheke l, fò m rive sou li kanmenm. E m p ap pran plis tan la ankò, fò m rive sou li. Gon nèg k ap vin lòt bò a, depi maten mwen m ap bat nèg la m pa jwenn anyen menm. Ebyen m pral fè yon ti kòb kleren sou misye la m ap gade. Ay mwen yon baz nèg k ap vin lòt bò a la. M gade si m ka fè yon bagay kanmenm. Ou te konn bay yo depi maten m nan lari. M pa ka chita la m pa antre ak anyen menm. Ou te konnen. M ap gade. Ay. A gen la menm. Bon, fò di mwen biznis la ap mache la wi. Monchè. An la mwen moun ap achte. Wi, bon, konnen nèg la m depi se lavi a nèg la m nèg la vire tounen ap brase pou m wè kòman m ka brase lavi a. Pou m wè kòman m ka brase lavi a pou m wè. E achte m vin achte non mwa bon depi maten m pa sou anyen la non monchè. Ou pa sou anyen la? Epi sa k pase? Sa w ap ban m la oubyen m pa konn sa w ap fè. Bon, depi maten tou m poko vann, m met deyò m poko vann bon dola menm non la se m poko vann. A miche ap fè kaka, m di w m bezwen bwas. E bwas m ap chache wi mwen menm. Depi maten poko gen anyen menm, poko gen anyen, m poko gen bwas nan menm, ou konprann, m poko vann. Enben mwen menm tou konnen sòlda m ye monchè. Bon, wi ou se sòlda men nèg poko vann, paske si m te vann. Enben ok, ban m jere biznis lan pou ou baz. M ap deplase wi nèg, m pa gen anyen pou ba w. Deplase! M deplase kite wi nèg. Pa janm tounen l ankò tande baz la. Se a mwen k kòmande. Shit. M pat mete zam nan nan senti m non paske misye gentan gen kontwòl mwen kay dèyè chèf. Mete l la. Ou wè konnya biznis la pral mache, m pap vann kredi. Biznis la pral mache. Monkonpè m pa prese non. Ebyen monkonpè fò sipoze al ansanm avèm pou nan achte kout kleren wi. Mwen menm kòb mwen an fini. Ebyen frèm ebyen sa map fè ebyen map voye al lakò an disparèt. Kote voye m ale non granmoun nan mwen an fini. Ah kounya la m fin voye granmoun nan ale la fòm achte kout kleren ki tan fin bay sou m pou konsa. Shit, gad yon chalè menn. Biznis lan banm yon chalè. Oh! De la solda. Sa k ap fèt? M tande w ap bay pwoblèm. Men ou menm toujou m ap bay pwoblèm la se konsa w bay pwoblèm a di m ap bay pwoblèm. Ou wè m moute 6 bal pou mwen la m pral wè tande. Sa fè w moute 6 bal? Bon w ap bay pwoblèm monchè.